Deklare la, biznis mwen an tonbe, e fò m ta kite peyi a, paske nan jan sitiyasyon peyi an ye la, m pa wè mwen menm ki pral fè tout tan m nan peyi a. M ap fè tout mwayen posib la pou mwen si m ka kite vye peyi sa ki se Ayiti. M pral rele sè m nan la pou m di l rezidans mwen tonbe, pou l konnen egzakteman kisa l ap fè pou mwen. Paske jan bagay yo ye la, bagay yo rèd e fò m kite peyi a. Ban m rele l pou m tou di l rezidans mwen tonbe. Ban m rele l la. Paske la, jan sitiyasyon peyi sa ye la, m pa ka ret ladan l, fò m kite l, fò m kite l. Paske peyi sa pa bon pou mwen. M jèn gason, m gen de men, m gen de pye, m pa ka rete nan sitiyasyon sa. Fò m kite peyi a. Peyi sa pa bon pou mwen. Alo sista cheri, sista cheri kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm cheri doudou, kòman w ye? Kòman w ap bouje? Kòman aktivite yo ye? Mwen menm osi cheri, mwen menm osi. M tèlman santi m kontan la cheri, m te sipoze gentan rele w deja cheri. Tèlman, paske m tèlman kontan, m tèlman kontan pou rezidans mwen an tonbe la cheri. Rezidans mwen an tonbe la, se degaje w, degaje w pou wè kijan w ka fè retire m nan peyi sa. Rezidans lan tonbe cheri, rezidans tonbe. Mwen menm, m tou rele w la pou degaje w, fè sa w fè pou mwen an, paske rezidans mwen an tonbe. Se ou menm ki pou retire m nan vye peyi Ayiti sa cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm sista cheri, m konte sou e m panse ke nan non Granmèt la, mwen deja kite vye peyi sa ki se Ayiti. Dakò sista cheri? Mwen menm osi cheri, pòte w byen epi m espere ke nòmalman tout bagay ap mache byen e m ap kite vye peyi sa ki se Ayiti. Dakò mon amour, dakò sista cheri, pòte w byen, n ap pale yon lòt fwa epi pou tout bagay ka mache. Dakò cheri, m konte sou ou. I love too osi e m espere ke tout bagay anfòm pou ou. Dakò, babay cheri. Dakò, babay. Bon, m rele sè m nan la, l ap pral degaje l la fè tout bagay pou mwen, pou mwen se ke m ka kite Ayiti, paske Ayiti pa bon pou mwen, m pral viv yon lòt kote, m santi m kontan, sista gentan ban m tout espwa ke m ap kite peyi sa. Epi, tout moun nòmalman Ayiti, m espere ke nou menm nou gen espwa paske Ayiti se sèl peyi kote li pa ba okenn jèn posiblite pou ou gen yon vizyon, pou gen objektif. M tèlman kontan. M sot pale a ti sè m nan la, m ap kite peyi la, ti sè m nan ban m bon espwa. Menm 3000 goud Jovenel gen pou l te bay la, li pa menm bezwen ban mwen. M deja kite peyi an. Babay 3000 goud. Bonswa, kòman w ye? Cheri, kòman w ye? Ah, cheri, m tèlman fatige la, yon ti dlo pou ta ban m la, pou m pase swaf sa. Fatige. Ay. Ti dlo glase m ap ba ou la. Wi, enpòtan, cheri. Ooh. Ay. Bon, gade non, kòman w te ye pou jounen an la? Kisa w rive nou? Cheri, sèlman, konnen. Gon lajwa sou kè nou, konnen nou t ap soufri anpil. Sa k pase, cheri? Ban m bon nouvèl la non, sa k tonbe? Fin bwè dlo a, cheri. Non, fè kè m cho, cheri, fò w di m wi. Fin bwè dlo a. Ou gentan fè dlo a pa ka desann. Di m non, ban m nouvèl la non. Konn kè m cho. Oh cheri, ou konnen nou t ap soufri anpil. Wi, m konn sa. Talè a, telefòn mwen sone, kiyès ou konnen k rele m? Ti frè m nan ki rele m di rezidans lan tonbe! E vre cheri, pa bon mwen, oh oh! Eben misye delivre wi la. Ah, nou delivre cheri. Jan m t ap soufri pou prezans frè m sa. Eben fò n fè yon jan pou n fè misye vin jwenn nou wi. Ah, ou konnen m p ap travay. wè se lè ou pa t travay. Men non, ou pa bezwen enkyete w cheri, sa sou kont mwen. N ap fè dematike pou misye. Cheri, ou fè m renmen plis. Ah, e pou sa m la cheri, e pou sa m la. Kontan, ou te gentan di m sa, paske m konnen ou pa m konnen ou ta pral fè sa mwen cheri. Non, fò n fè misye vini. Ok, ok, m ap fè tout mwayen pou l kapab antre. Paske ou konnen nou de sèl la, e ti frè m li ye, fò nou fè tout mwayen pou l rantre. Non, m t ap panse a sa lontan tou cheri, ou konnen e pou ou m ye, fò m ede w. Tèlman kontan pou jounen an, m pase yon bon jounen. Bon, ou gentan fè kè m kontan la wi. Ah, m di de mari m di m ap tèlman lage sou mwen, anfen. Bondye konn fè mirak wi cheri. Ah, nou priye anpil cheri. Ou sove wi. Wi. Bon. Paske Ayiti tèlman pa bon nan moman yo la. Nan bagay sa la, jan bagay la ye a la, se nou menm ki pou ede. Nou delivre. Amen. N ap gad kòman n ka jere sa. Wi, fò w konnen nou gen chanm, lòt chanm nan la, n ap tou prepare. Wi, fò prepare. Gade non, fò w t al pran pri yon kabann nèf pou n ka mete nan kabann nan chanm nan pou misye. Li enpòtan, n ap tou fè sa cheri a di demen lè w pral travay, mwen m ap tou al fè sa. Pa gen pwoblèm non. M dakò jiskaprezan wi. M dakò cheri. Oh, ebyen fò n priye wi la. Wi, oh, mezanmi. Ebyen fò n tou ta fè yon ti fete tou. Kounya nou de te nan kay la, nou pral nou twa nan kay la. Ah, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Ah, frè m, m kontan, m kontan anpil. Fò m tou ta tou pwofite pale a patwon an pou m fè yo tcheke yon kote pou m met misye nan travay la. Oh, cheri! Bon bagay, cheri, bon bagay. Wi, wi, lè l vini l ap kontan wi, paske nan telefòn li te konn wè w bagay. Wi. Lè l vini l ap kontan wè l. Ou konnen, misye se frè m li, depi se frè madanm mwen, m ap fè tout mwayen posib pou m met misye alèz. Ok, ok. Fòk gen sa, wi. Wi, wi, n ap viv alèz paske. Ah, m swete sa, m swete sa, m swete sa. N ap alèz. Wi, m ap fè tout posib mwen pou m met misye alèz. Ebyen ok cheri, bwè ti dlo a epi tou lè w fini pou al retire rad sou ou. Wi. Dakò. Mesye, pandan m ap bwè la, pa di e bwè a k nan tèt mwen la, Chandni gen pou l rantre ti frè madanm li an wi papa. Oh oh, sa w di konsa baz? Jan w tande l la papa. Pou jan misye ap travay la menn, misye gentan ap rantre ti frè madanm. Ah mwen si se mwen m pa tap fè sa non. Bon avan yè la lè kwaze menn m tap di bil fanm sa ap bali menn kounya la pou lal pran responsab ti frè met sou kote la ankò. Ah bagay mawozo misye ap regle, bagay mawozo misye ap regle, jan peyi sa di konsa pou lap pral antre ti frè madanm. Mesye, m pa bezwen ba n manti, mwen m pa wè bagay yo menm jan avèk nou non. Kòman Mwen menm nan plas misye, m te ka fè sa tou mesye. Paske Ayiti nan moman n ap pale la, l pa bon. Ah monchè, men jan m ap viv ak madanm mwen la, m pa bezwen ni fanmi madanm, ni fanmi ki pou vin pot tripotay vini, tripotay ale. Egzakteman zanmi m. Mwen m pa nan bagay fanmi menm. Kòm e avè w misye te wè misye te pale sa anvan avè w men lè w wè misye. Eseye pale sa menm se di misye ah jan bagay yo difisil la se mwen ou menm e pa ide sa m tap gen nan moman non menn paske jan fanm sa m wè fanm sa bo bil menn monchè eseye eseye reflechi bagay yo yon lòt jan pou wè sa w panse. Bon mesye m pa menm bal manti e m pa gen anyen m pral di misye non ou pa janm konnen aprè misye fin rantre ti frè madanm li se pa ti frè pa m ki pral vini. Ah monchè pa gen bagay konsa. Ou fin pale Jimison, ou fin pale. Monchè, yon lòt kado wè nèg la antre ti frè madanm nan bagay tripotay, zen pent pye, lòbèy. Mesye, Ayiti pa bon, bon prezidan mantè k ap viv ladann. Ah monchè, anbetan mwen, e t k ap viv la. Ah prezidan mantè se vre men mesye, mwen bò kote madanm mwen, mwen menm m pa nan fè ti fanmi menm. Ay dèfwa lè yo vini yo vle pran kay la nan men moun. M gen gwo leson nan bagay sa wi, m pa ladann. Solo. M dakò avè w wi. Kèt mesye, kote misye ap sòti la? Li a ban m randevou, m gen afè m al regle, m pa janm wè misye. Chen pa serye menn. Oh! Sa k gen la papa? Cheng, sa k gen papa? Ah monchè, m ta tou ban m randevou menn, m pa janm wè w menn. Monchè frè m, sa w konnen k genyen menn? M tande w t ap chache m menn, sa k ap fèt baz? Monchè, m te bezwen enpòtan menn, paske lòtrejou m pase nan baz la menn. M tande yon kesyon menn k ap ravaje menn, tankou ou gen pou w antre ti frè madanm ou menn. M te bezwen wè w pou m konnen èske se vre ou pa menn. Enben pawòl pale menn wi m ap antre misye paske w konn Ayiti menn se yon peyi fòkè si nèg a jwenn chans li m oblije antre l. Oh ou anraje Cheng! Pou jan w ap travay di la menn, w ap al nan antre ti frè madanm ou menn. Monchè kòm se zanmi m ou ye, M ap ba w yon konsèy baz. Mwen menm, si se te mwen menm, m pa t ap antre ni ti frè m, ni ti frè bò madanm mwen menm. Paske bagay sa a gen danje ladan l menn. Lè w ap viv avè madanm ou menn, w ap al met fanmi ladan l pase sa gen gwo konsekans ladan l menn. Kòm se zanmi m ou ye, m ba w konsèy la menn. Monchè pawòl ou di m nan la menn, li mande refleksyon menn. Bon ok zanmim m pral panse sou sa menn. Ebyen panse menn paske sa li trè di menn. Enpòtan. Monchè m pap rete non baz pase m la lontan menn pase se sa m di la se yon panse sou li menn. Monchè pawòl ou a li bay reflechi wi menn. Ebyen ok frèm m ap panse sou sa. Pale menn. Ki bagay raz misye ap pale avèm konsa mesye? Bon m gen pwojè madanm mwen pou mwen menm map antre frèl. Ki bagay raz misye di m la? Bagay sa mande reflechi. Banm panse m wè. Si se te mwen menm, m pa t ap antre ni ti frè m, ni ti frè bò madanm mwen menm, paske bagay sa a gen danje ladan l menm. Lè w ap viv avè madanm ou menm, w ap met fanmi ladan l, paske sa gen gwo konsekans ladan l menm. Kòm se zanmi m ou ye, m ba w konsèy la. Surprise! Bonswa sista, kòman w ye? Wi, anfòm. Rantre, rantre. Pitit, kote w ye? M pa janm wè w. Gad jan m di w vin chita pou m pale. Ban m pran pa dèyè paske m ap pi alèz. Wi, kote w ye la m alèz pou m chita la pou m pale. Mezanmi, gad jan l vin gwo, l vin bèl konsa. Sa k regle menm m pa tande w menm nan telefòn, pa di kòb mwen menm ti. Sa w konnen k pase sista? M pa konn kòman l fè, telefòn mwen fè pèdi, m pa t al nan mache, m pa konn si se vòlè k pran l oubyen pèdi l pèdi, m pa konn kòman l fè pèdi. Kounye a tout nimewo e vin pèdi, m pa ka gen kontak ou, se sa k fè m vini lakay ou a m vin ba w bon. Mezanmi m pa janm tande w, m pa janm online, m di bon, m pèdi kontak zanmi m lan nèt paske m pa konn kote pou m al mande pou. Se pa fòt mwen, ou pa wè m vin lakay ou? Premye kay ou te rete ou pa ret ladan l ankò? Oh non, m kite l. Kounye a kote w rete? Ah m ret pi ba la. Tou pre la m rete wi. M konn kay la wi. M ap mennen w. Pitit m kontan wè w men m gon sipriz pou ou. Di m non pitit. Ou pa règ ou? Non, e pa pito e sa. Avan sa, ou p ap bwè ansanm avè m? Humm. M pa gen pwoblèm non. Li ok. Tande zanmi m wi. Ti dife m pral bwè la wi. Mwen pa pral bwè alkòl non, e ti dife m bwè sèlman wi. Mwen menm tou m pa bwè anpil alkòl non, sèlman kòm ou ofri m lan, m pa fè wont m ap pran l men m pa bwè anpil alkòl tou non. Li bon! Ou mete l pou mwen, m konnen, m konn sa. sa konsa? Mwen, m pa bwè anpil alkòl non. M pa bwè. Men m bwè ti, ou konnen akoz de fredi an, m oblije pran ti bagay sa. M pa bwè byè a menm mwen menm. Mwen menm, m pa bwè byè. Men fè m pipi twòp. Woy sista, nou pral pale cheri. Paske m gen lontan m pa wè w, fò n pale. Salut! Bon mwen sista. Sonje ti frè m nan m t ap pale w de li a? Demen si Dye vle ti frè m nan ap rantre wi. Sa w di m la a? Tout bagay ti frè m nan gentan fin regle, biyè l gentan fin achte, demen si Dye vle l ap rantre. Pa bon pitit. Bon, sista, ou pap travay, kote w jwenn kòb sa pou rantre? Ah, ou konnen, mari m renmen m, tout sa m di l l ap fè l. Sa vle di mari w k ap rantre l la? Wi, mari m k ap rantre l. Oh, felisitasyon sista, ou jwenn yon bon nèg. Ah, gason ayisyen yo, pa tout ki bon, men grenn pa m nan li bon wi. Li bon vre wi, paske si w wè moun nan kite fanmi l, se fanmi w l ap rantre, li bon wi. Wi, paske 99 pousan gason ayisyen depi w wè yo fin pran yon fi, se sèl fi a yo konnen, yo pa konn fanmi l ditou. Mwen menm, mari pa m nan, e bon m se te sere l sista. Wi pitit, ou gen nan men w pitit. Kenbe l di wi. Ban m non an. Ou pa gen yon ti mennaj? Non cheri an, m pou kò m. Ok. An palan de sa tou, m t ap tou di w sa, ti frè w la ap vini. Kilè ti frè w la? Ti frè m nan gen 20 an. Oh! Ebyen m ka renmen avè l, sa w panse? Non, m p ap pran sa nan men w non. Oh! Bon ou gentan zanmi m ou pral renmen ak frè m. Enben l ap pi bon kounye a m ap sè w, m ap zanmi w. N ap gade, men ti frè m nan pa nan jwèt non. Non, ou konnen m pou kò m sista. Ebyen, lè l vini, m pa konnen, men ti frè m nan se yon nèg ki zizi anpil wi. Oh, ou pa wè mwen menm tou se yon zizi m ye tou menm. Ebyen, ok. Pitit, di m non, kiyès ki peye kay pou ou paske w di ou pa gen mennaj, ou pa anyen nan peyi k di sa. Ou poze m yon gwo kesyon la vre wi. E ou konnen m gen moun lòt bò. Moun yo voye kòb pou mwen chak mwa. Ou konnen m pa gaspiye, m pa nan achte gran grèf bay sa yo. Sa m genyen ou konnen. Jan peyi blan ye deja. Yo voye kòb pou mwen, m satisfè ak sa yo voye pou mwen an. M konprann sa w di a se vre sista men m pap pran sa nan menw non paske nan tan sa la tout peyi gen maladi ladann m pap pran sa nan menw non. M pa ka ba w manti e zanmi m ou ye. Ou two sensè pou mwen. M pa ka ba w manti e verite m ba w wi. Ah sa fè lontan m pa wè w gen dwa e manti w ap ban m. Non e pa manti. Bon sista, m pa pou dat la m pa wè mari w, kot mari w la? Mari m nan soti depi maten, li t al wè yon zanmi l, li poko vini, li ka la li pap vini paske mari m nan pa konn rete deyò. Oh, ou fè mari w konfyans fè tout tan sa deyò depi maten? Ah, m fè mari m konfyans li pap fè vye bagay, m kwè nan li, sa se yon mari Bondye ban mwen sista. Wi m wè sa wi, m wè sa. Mari m nan ap vini talè wi men ou ka gentan ale ou pap gentan jwenn li. An m ta renmen wè l anvan m ale. Ou ta renmen wè ti mari m nan. M ta renmen wè. E pa ti mari non, se yon gwo nèg m gen nan men m wi. Ou sa w di m la, tèt chaje. Men ti frè w la, di m non, ki niwo bagay, di m non. Mwen menm mwen wo frè m nan pa wo non, sonje m t ap moutre w li nan foto a, otè ou wè l la, se otè sa. Sa w di m la? Se otè sa li. M pa wè pa ou ti frè m lan non. Ah sa di m la. Ebyen sista ou konnen m pap ka fè anpil tan paske m gon bagay m pral tcheke devan la. M konn sa manman wa depi lontan ou pa konn fè anpil tan bò kote. Non se pa sa ou pat konn si m tap vin la. Wè non m pat konnen men ou te ka ou pa menm fè 10 minit avè m non. Non e pa sa an pasan m ye. Ale non degaje w ale talè mari m pral vini ou pap tann li al lakay ou. M ap pase yon lòt jou ou konnen ti frè w la ap vini m enterese. Ebyen ok fò degaje w pou gen telefòn limena pa mache san telefòn non. M ap achte yon bon ki bò sista. Ebyen ok cheri. Ann ale m al mete w deyò. Ann al non. N ap pale tande ki mirak Leley pase wè m jodi a la tann dat m pa wè Leley epi jodi a l resi pase wè m kounye a la m p ap janm wè l ankò non tande l di l pa gen telefòn m p ap janm wè fi sa ankò non. Oh, se la pou m travay non mesye. La. Ah, depi jodi a se vandredi li ye, men lè m vini. Ebyen mesye, n ap bwè. Se pi bèl bak ki nan zòn nan la wi. E nèg tchoun nan wi. Pa gen cho non mesye, bon G-Max mwen wè pase jodi a m wè nou rejwenn mwen mesye. M kwè n ap bwè bagay plis. Ou fè konn, ou fè konn. La ou, la ou, la ou, la ou nan djaz ou la ye. Misye nan ju l pran feeling. Li pa nan alkòl li menm. Antouka m pral antre nou la mesye, m ap bwè menm 10 la, e bagay sa yo m renmen. La e pi bèl restoran ou te ka, men depi li fè vandredi se la menm. Ya m toujou la. Mesye, pran koze kite pawòl. M sot rankontre ansanm avè Tching la. Ou konnen nou t ap pale de afè ti frè l la ki gen pou l antre a. M sot pale avè misye la. Semèn pwochèn, ti frè misye a gen pou l antre, mesye. Sa w di m la, patizan? Misye ap antre ti frè madanm li an? Wi, baz. Menm biyè gentan achte, men. Bon, mwen menm sa m ka di nan sa, kite l mache. Bon, mwen menm, m kanpe bò kot Tchang mwen menm, paske se sa k pase. Nèg la chwazi pou l fè madanm li yon òf, e kite l fè l. Paske mwen menm, m ka fè sa tou mesye. Kòm mwen di l deja, petèt avan avan ti frè madanm misye, men li wè ti frè madanm pa m mesye. Ok. Non, men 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 mwen di w, men men e pa pwoblèm pou rantre ti frè misye ap gen. Men m te di nou, bil fanm sa ba misye, misye pa ka pran lòt responsablite pou met sou kont li ankò. So, si misye deside, kòm m te di pou m te pale sa avè l, li pa wè m te pale de si m te frè pou l antre, men m panse kapab gen ti pwoblèm pi devan. Piga lè bagay la konplike pou misye ap retounen vin plenyen nan kò nou ankò, paske m te pale misye. Pase m pale avè misye, misye pa pran kolè mesye, sa l deside fè a, ebyen l ap fè l. Depi nou wè misye chwazi fè sa, sè ke l mete l nan bidjè li, li pap gen pwoblèm pou sa mesye, kite nèg la aji. Bon, kòm m te pale avè l la, misye te di li gentan ap tcheke djòb kote l ye a, ti frè a, bon, m ta swete bagay yo mache byen. Men, e pa kont m kont li. Men, kòm m konn kòman bagay yo ye, depi gen ti fanmi yon kote al tounen, ti kote ale, sa w tande moun Ayiti pa rantre nan pawòl la, sa se pwoblèm nou pral ye. Men, antouka, kòm misye deside rantre l, n ta swete yo viv byen. Bon, mwen menm, kòm mwen di l deja, e sa m ka di nan pawòl sa a, ann kite l mache. Antouka, m ta swete yo byen viv. N ap swiv, mesye. N ap swiv. Vwala. John, fè travay ou papa. M sot pale a madanm mwen la, wo ti frè nou ap antre jodi a la. Kèt misye, siman misye gentan rive, banm rele Jimmy pou l al dèyè l avè m, paske m pa vle piti a ret twòp nan èpòt la, m gade m wè. Claus, Chan ap rele m la papa. Wi. Chan ap rele m wi. Epi kòt misye non. Kè misye kontan papa. Alo Chan! Oh, sa kap fèt Jimison? Anfòm wi Chan, sak pase ou banm bri la? Monchè menn, m gon sèvis pou m mande w la papa, yon bagay ijan menn, e m konnen sèl ou menm sèlman ki ka debloke m la. Ebyen pa gen pwoblèm non la, pale m non, ou mèt pale avèk mwen wi, paske sèvis mwen la pou ou Chan. Epi ou konn ti frè madanm mwen an rantre jodi a la menn, ou konn machin mwen an pàn, map gen bezwen w pou al dèyè misye avè m nan èpòt la la. Ebyen ou konnen mwen menm m pa ka desèvi w, ou mèt tann mwen Kounya la, banm 20 minit, map rive sou ou. Dakò Chan? Monchè, ou se yon zanmi nòmal wi menn. Enben map tann ou. Ou ap pase pran m lakay la? Ok, pa gen pwoblèm non la. Si m byen konprann la, lakay ou ap gen fèt jodi a la, Chan? Paske ti bòfwa ap rantre. Ah, monchè, gen, monchè gen bèl fèt lakay la wi frè m. Vin ouvè kò w, vin ouvè kò w pase frè m ap vini kay la an fèt baz. Ok zanmi m, ban mwen 20 minit, map rive sou ou kounya tande papa. 20 minit pa plis zanmi pa m. Ok, one love. Original frè m, map tann ou. Cheng rele m la papa, Lawous sa w ap fè? M oblije al jwenn misye wi la. Anben n ap pull up, ti kamyon sa se gen fèt, depi gen fèt ou konnen m pa la. Anben n lage m. Ok. Yes, bon, kounya la, m pral di madanm mwen la pou n prepare nou, misye ap vin sou nou nan 20 minit, pou n prepare nou. Tchon, tchon, tchon! Sa k pase la? M prè pou ou wi la. Oh oh! Jimison, apa w gentan ateri sou mwen? M prè pou ou, bòs. Ebyen fouti chita non menn. Ou konnen depi m pale, se fini. Ebyen fò m ta rele madanm mwen la, mesye sa k ap fèt? Klaus avè m la, e nan fèt li vini papa. De mafya li vin manje wi. Cheri! Desann non moun yo vin dèyè nou wi. Oh cheri moun yo gentan vini. Cheri zanmi yo vin chache nou la pou n al dèyè misye èpòt la wi chita non chita non. Bèl madam bonswa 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 bonswa. Kòman nou ye? La famille réunie. Wi mesye nou te konn madanm mwen deja wi mesye. Ah ou konnen. Nou konnen kounya la kay la an fèt la paske ti frè nou ap vini la monchè oh m pa ka tann pou n ale Jimmy. Kilè misye ap ateri la? Misye gentan la menn, se pou sa Jimmy vin la avèw monchè. Mwen la papa. Ebyen nou prale. Men kle m nan menm kap voul, ann ale. Wi e prensip li ye enpòtan. Apre sa kay la kraze a fèt wi mesye. Men nou nan fèt la. Nou pral bwè nèt jiskaske lemoyid pran nou la. Mwen menm ak Larousse nan fèt la papa. Nou 3 vòlè la. Ebyen sa li ye, sa w di cheri? Wi pa gen pwoblèm depi e zanmi w. Ah nou pral byen fete la. Gen bagay ki prepare la? Wi gen bagay ki prepare. Ah m byen kontan. Bon sak gen la Jimison ou kwè w ka bwè? Ah ou konnen mesye la boujwazi an fèt. Men nou pral dèyè misye la kounya la? Wi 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 nou pral ale la. Ebyen ou prè menn? Wi m prè la. Ebyen ann ale papa. Ok. Ok. N ale n ale. Isi, m pral montre w vil la, papa. Jimison! Se ti frè madanm mwen m t ap di w la, papa. Gen la, ou antre nan peyi a, papa. Larousse men misye. Ah, nou pral fete la, wi. Yo, Jimison. Ouvè mwen met misye anndan la. M tèlman te kontan wè la. talè. Moun anfòm la? Anfòm, anfòm. Kote w prale? Toujou. La gentan 6 è. Papi? Papi? Bonjou wi cheri. Ou konnen, m ap leve pou m al prepare yon bagay. Lè travay ou prèske rive la, ou pral travay a 7 è, men 6 è. M ap leve m al prepare yon bagay. Gentan 6 è cheri. Ou konnen yè swa ti frè m lan m pa t gentan pale ansanm avèk li, fò m leve m al prepare yon bagay pou l manje. Epi tou pou n ka pale ansanm avèk li. Ok baby, m fatige, m ap leve, talè. Antre sista chérie. Oh chérie bè. Se pa zye w klè, se sa m konnen. Zye m klè chérie, kòman w te pase nuit la? Ayiti nou pap ret dòmi nan kabann nou. M konnen. Kòman w te pase nuit lan chérie? M anfòm wi chérie, apre sa kòman w ye menm? Mwen byen chérie, gras a Dye, ou menm ou te byen dòmi? M te byen dòmi gras a Dye, malgre m t ap panse avè w paske yè swa w te vini nou pa t gentan pale. Mwen menm tou chérie, m t ap panse avè w pandan tout nuit lan. M prèske pa dòmi non paske m ap panse, paske m antre nan peyi an. Donk sa te fè m plezi. An leve mwen papa ou pral konn tout bagay leve pou al benyen. M prepare ti bagay pou w al dejene. frè nou vin manje non. Bernardo! Sista chérie, j'arrive! Vin non chéri, vin manje. Ti frero! Ou tap dòmi, vin chita. Gade w frè m. Bonjou sista. Bonjou beb. Sa k genyen frè m? Vin chita bò kot frè w papa paske love la fò m ba ou vini vin la. Chita la. Bonjou ankò, kòman nou ye? Sa k pase menm menn? Ou konnen nou te fatige nou pa t pale papa menn. Kòman w kite ba yo dèyè a? Konnen, bagay anfòm. Ah, byen ke m pa gen anpil tan, ou konnen m pral travay, m ap vit pran yon ti bagay la pou m ale, men nou ka gentan bay yon ti pawòl wi. Ok, ok, ok. Frè m cheri. Sista cheri kòman w ye? Ou anfòm ou byen dòmi? Ban m. Gen kafe, gen chokola, gen te, m pa konn kiyès nan ou vle. Ou konnen depi lontan e ti kafe m toujou. E sa m konnen. Ah, fò w ouvè kò w papa, gen pla fwi tou, ou konnen le maten bagay sa bon pou moun. Cheri, sa w ap pran ou menm tou? Ah, cheri, kòm dabitid, ou konn bagay yo. Apre sa, ou pral travay la, wi frè m. Monchè, m oblije ale, ou konn bagay yo. Malgre ke m pa gen tan pou m pale la. Nan wikenn nan, n ap sòti, papa. Met granmoun sou ou. Pa gen pwoblèm, frè m. Pral fè w tcheke ti medam yo. Egzakteman, se sa m renmen fè. Nòmalman. Frè m, pa gen pwoblèm. Bon, nou va bwè kafe. Non, pa twò fò, non. Pa twò fò, non. Ah, bon. Ou fini. Bon, cheri. Lè a rive la, m pap ka rete non, ou konnen. Kilè l ye la, cheri? Monchè, 8 è ap balanse sou mwen la. Ban m ale. Frero! Men mon frè. M ap ale. N ap kwaze pita. Ami cheri, gade non. M te met valiz la la pou ou. Ok. Bòfrè w, anfen. Kisa pou m rele cheri, pa gen gason sa yo ankò. Se sa ti sè a, tout sa l fè pou mwen la espesyal. Bon, si m pa travay nan peyi mwen menm. Donk sitou nan moman, sitou nan moman. Depi m konnen m rantre. Bon demen, ou konnen jodi a Jimison gen pou l ban nou baz jodi a. Se vre men. Okontrè men, n ap kontan men, pase m wè nèg yo lage nou nèt men. Yeah, misye ap ban nou baz jodi a. Men ki nouvèl misye di w ap pote pou nou la? Bon mesye, pase m di an mwen kòm m wè m pa janm tande l. Kounye a la m gen telefòn mwen, m ba l yon bri pou mwen. Oh, sa k pase la m pa tande, m pa sonnen. M pa konnen men, sa genlè se nouvèl misye, m pa konnen. E n ap tann misye menm. Ebyen n ap bon bon, n ap poze nou menm. N ap tann misye. Paske nou pa wè nèg yo menm. N ap poze papa. Mwen eseye rele l ankò pou mwen. Bon kòm m pa jwenn li, ban m al bay yon bi lakay li pou mwen. Yo, sa k ap fèt? Jimison anfòm wi. Nou poze nan baz la la, mesye, sa fè lontan baz la pa reyini wi la. Nou poze trankil Se sa nou t ap tann. Kounya a se ou pou degaje w, pou ban nou nouvèl sa k pase, paske gen twòp 2 semèn nou pa janm wè w. Ya, Jimison, di nou non, kòman, e, di m non, kòman sa ye menm, e, ban m nouvèl Chin non. Monchè, mesye, bèl akèy. Bèl akèy, moun yo papa. Se tèt ansanm, byen viv aktyèlman la. Konprann, pa gen pwoblèm antre yo menm. Konprann, tout nèg ki pa t dakò misye fè aksyon an mesye, se bwè vèvenn. Kòmsi jan w di m nan la, ti frè a gentan ap vire nan kay la la. Bon, mesye, kounya la, tout nèg ki gen ti frè madanm yo ki Ayiti, se panse pou n wè. Kòman l te ka fè l menm jan a John? E mwen menm, kòm m toujou di l, Jimson, e ann kite l mache. Paske pi devan n pral wè sa. Ben, oke mesye. N ap swiv. Mwen menm baz, m pa di m pa p antre ti frè, men m pa nan antre lakay mwen. N ap swiv mesye. Kèt mesye, fò m mennen envèstigasyon wi de baz sa. Paske chak jou lè m pase, m wè ti mesye sa yo chita nan baz sa. Fòk mwen konnen ki bi baz sa. Èske se dil kokayin ou di mwen se kidnapè fò m konnen. Fò m mennen envèstigasyon, li vrèman enpòtan. Paske travay mwen se pwoteje e sèvi. Fò m mennen envèstigasyon. M ap jere sa. Sa sanble polisye wi mesye. Gad sa k pase la menm. Oh, se pa piti a. Se nou 3 l wè k reyini ansanm la wi mesye. Mesye, m te la m pa la. Ou konnen polisye pa janm vle wè baz. Men n ap kraze baz la mesye. Nan baz sa. Kòman la sista? Mwen anfòm wi madanm. Oh, ki mirak. Epi pa pran telefòn pa ka jwenn ou. Sa fè m ba w bri lakay ou la wi. Mè wi papa, w ap rele m nan telefòn, nan telefòn sèl pou ta rele m, telefòn mwen li atè a, e sa k fè w pa ka jwenn mwen an wi. Ah, epi sa fè m voye m ba w bri lakay ou la. Mwen pa janm tande w mwen madanm nan e gwo pi gwo pitit. Kote sa? Ou konnen deja. M byen kontan w vin lakay mwen jodi a, w ap tou rekonèt ti frè m nan. Ti frè m nan rantre. Wi. Epi w ap tou rekonèt mari m nan tou paske mari m nan prèske sot travay la. Banm gentan di l se fò la banm al sa ye. Li ok sista, pa gen pwoblèm. Bernardo. Anchante Bernardo. Bon madanm, kòman w ye menm? Chita non, chita. Avan tou, nou t ap bwè yon ti bagay la paske m konnen ou menm, ou toujou ap di w pa bwè byè. E byè l ye wi papa. Men banm yon ti kal tou piti. Ok. Mwen anfòm wi, ou menm, te byen pale? Ou konnen nou menm, nou yon pisans. Nou vini, nou wè peyi an, donk nou felisite peyi an tou pa rapò a Ayiti. Tout bagay anfòm. Men li pi bon ke Ayiti paske nan fè kòmsi. Depi w isit la, w ap viv alèz. Pi gwo ki rayi gade la. Mèsi sista. Se sa k fè m pote l nan vè kout la ba ou, an nou m konn w pa nan vè chanpay ou menm. Ah pitit oh! Mezanmi ki mirak ou pase wè m la Lele? M pa janm tande w depi lè w sot la pitit. Ou wè si pou m byen moutre w, se ke bon m ba w wè apèl ke m rele w panse se manti, se jwenn m pa jwenn ou. M rele w anpil. Telefòn mwen vrèman. Ou wè tout apèl m ba w? M ba w 6 apèl m pa ka jwenn ou. Bon telefòn ki menm gwosè avè m. Li gwosè w mwen gon ti bagay tou piti nan men m. Wi, m konnen mwen bezwen. Bon, kòm m te di w. Ti frè m nan te gen pou l rantre, sa e ti frè m nan, men m p ap tèlman kenbe w nan pale anpil paske mari m pral vini la talè la. M ap fè yon ti deplase. Men l ap byen bon tou wi, m ka konn rekonèt mari w la. Bernardo sa e zanmi m, m ap fè yon ti deplase la, m ap pito fè yon ti pale ansanm avè l paske w konnen mari m ap vini talè la, Chen ap vini talè la, m al prepare yon bagay pou li la. Dakò sista. Fè yon ti pale avèk sista epi m ap. Dakò cheri. Donk, en ce sens, mwen, je suis Bernardo, e se yon plezi paske sista pale m de ou, donk, e ou ka fè yon ti pale m de ou. Mwen se Leley, mwen gen 25 ans, e ou menm? Donk, je suis Bernardo et j'ai 24 ans. Donk, e sa fè m plezi paske ou konnen ke mwen sot Ayiti e ke m antre nan peyi an, si bèl peyi pa rapò avèk Ayiti. Donk, e o nivo de sosyo, lòt bagay, tout bagay chanje, tout bagay sekirite, donk gen sekirite nan peyi an, donk sa fè plezi. An se sans pa rapò a ou menm, ou ka fè ti pale m de ou, de laj, a kiyès w ap viv, ki tip de moun ou ye. Bon, mwen se yon fi trè kirye. Vwala. Alò, m wè sa tou, pa rapò avè fizik ou, jan w abiye osi. Ok, bon, m ap viv pou kò m, bon, papa m mouri, mwen an Ayiti. Bon, m nan kay kòmsi, m ap viv ak fanmi, kòmsi an fanmi, men kòmsi men pou kò m m ap viv, kay paran m pa nan pye m, se depi lè m vin isit la m rekonèt moun yo, m annik viv an fanmi, men. Ok. E pa fanmi m vrèman vre. Ok, men o nivo de lòt aktivite ki sa w antreprann, tou sa, ki sa w fè kòm aktivite? M al lekòl, kòm m gen, m ap etidye, m al lekòl, epi m gen yon ti biznis m fè, epi an menm tan pafwa tou konn peyi etranje pou m mete kèk de travay. Ok. Ok. Oh mezanmi mesye dam nou pa manke pa pale. Ala alèz nou alèz bon maten sa la. Non, ti konvèsasyon. Atansyon. Ou wè nou fè nan pale nan pale. Koupe zòrèy ou. Ti konvèsasyon, ou konprann se sa, pa bezwen enkyete nou. Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Oh m tande yon moun nan pòt la genlè e mari m nan Oh cheri. Bonsoir chérie Kòman w ye? M anfòm. Petit frère, sa kap fèt? Ou konnen, nou anfòm wi frèm e ou menm? Oh, apa gen vizitè? Ti dam sa e zanmi m. Mwen sonje m tap pale w de li. Enchante mademoiselle, mwen m se Cheng. Mwen m se Leley. Enchante wi. Enchante. Ou gen bèl zanmi wi cheri. Bon bèl pou mari bèl zanmi. Wi se sa l ye. Demwazèl kay pou ou wi kòm m wè fèt la kòmanse san mwen la. Wi. Bèl bagay, bèl bagay. Kote n ap pran ti plezi nou la. Non se nòmal wi. Peti frè fò n pale papa. E demwazèl m pap ka rete twòp non m sot travay m fatige. M ap monte nan chanm nan epi n ap pale wi. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Se ton plezi. Baby. Cheri, men non. Anben m ap vini. Ok pa gen pwoblèm non. Dakò m ap vini cheri. Sista, sista, sista. Kounye a w pa di m kilè n ap bwè ankò non la. Bon, m li kòmsi li pa osi fasil. Se ou ki ban m li paske ou wè m rele w, ou wè m pa janm bon m lakay ou. Donk kounye a fò n wè plis souvan paske. Ah wi, paske, eh, m pa bliye paske m gen yon bagay pou m soumen m ap vini telefòn. Ah, ben ok. Ou pa ka di m li devan frè m nan. Non. Epi pa gen pwoblèm non sista, m kontan wè w. Kay, kon di jan w wè mari m di a, kay e pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon, m ap pran yon telefòn. M ba w yon ti tan. M byen kontan cheri. Ebyen ok, bon m al mete w deyò. Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm. M ale wi, yon lòt fwa ankò. Dakò Lele, yon lòt fwa. Pòte w byen. Ebyen ok bèbè, tchaw. Dakò. Ebyen sista m ale wi. Ebyen ok, n ap pale nan telefòn. Ok cheri. Limena sa. Bon limena wi pitit. Li pa gen, oh li pa gen mennaj li pa anyen. E nan peyi di konsa ou pa gen mennaj. Kiyès k ap peye kay pou ou? Bon, m panse ke pou mwen menm, li gen dwa ap bay manti oubyen. Ah, manti menm. Fi a klere tankou sa m pa konnen kounya l ap di w li pa gen mennaj li pa anyen. Vwala, paske nan peyi etranje fòk ou peye bil, fòk ou peye kay, fòk ou fonksyone. Donk, mwen wè ke li pa lojik. Se sou bras li kanpe, li sou bras. Ok, ok. Antanke, bon, m wè ou gen bèl, ou gen bèl, ou gen bèl, bèl zanmi kanmenm. M gen bèl zanmi? Atansyon, atansyon, atansyon. Ou pa bezwen enkyete w. M pa koupe zòrèy. Oh! Epa baryè a fèmen. E kaz sa pa gen moun ki ret ladan l. Genlè Lele te mal ban m nimewo kay la. Li pi fasil, m konn sa m ap fè, m pral tann li bò inivèsite a. Wi, alo Lele. Kòman w ye sista? Ban m di w kòkòt, m pèdi nimewo kay la wi, m pa jwenn kay la non. Kote m al pase a, m wè baryè a fèmen, epi se yon vye kay pa gen moun ki ret ladan l. Mwen kanpe devan inivèsite a la, m ap tann ou. Fè rapid wi, vin chèche m wi, paske m pa t di mari m si m ap sòti, li pa menm la menm. Fè rapid vin chèche m wi cheri. Anben oke, m ap tann ou. Dakò cheri. A nan 15 minit w ap vini, anben oke, fè rapid. Dakò. Wè, m bezwen al pase anndan, wi. E, oh, pandan se tan, m al pase anndan. Fanmi. Sista, kòman w ye? Anfòm. Kòman w ye? M anfòm, cheri. M al banm adrès kay la, m al frape yon kote, se yon vye kay mwen wè li fèmen. M al banm adrès. E pa m byen ba w lè se ou ki pa konn, se kay ou a ou pa byen konnen, katye a ou pa byen konnen. Ou konnen, m pa sòti kote m ale a, se yon vye kay mwen wè. Ebyen di m non, paske m p ap rete. Ebyen ann al lakay la non. Alò sista, ann al non. M pa gen limena, Pa gen limena, fanmi pitit. Men kay la, ou wè l pèdi. Mezanmi, hey! Kote m al pase a, se nimewo 33 52 wi. E mwen te touve a la. M al pran adrès, m te mal pran adrès la vrèman vre. Wi. Ah, ou bèl wi, madanm, malgre m poko rantre andedan. Ebyen rantre non. Oh, ou vin konn kay la. Rantre non. Zanmi. Ah, chita non. Mezanmi sista, mezanmi. M wè se vin konn kay la jodi a. Ah, m vin konn kay la. Lè w kite mesaj la pou mwen, m te chita, m t ap fè yon bagay sou tab la. M di kèt! M di moun sa e pa e Lele, paske m wè foto a, m etone. Menm kote a, m tou ranje m met rad sou mwen pou m kapab vini la. Men mari m soti depi maten avèk ti frè m lan, men m di m pa di l sa nan telefòn paske m di m ap gentan, m ap gentan. Ah, w pa fè anpil tan non. M ta swete sa. Ou renmen kenbe moun nan pale? Non. M pa fè anpil tan pale avè w. Apre sa, kòman mari w e ti frè w la ye? Ah, yo anfòm, tout moun anfòm. Ok. Mezanmi, ou pa santi fredi? Non, mezanmi, oh, m pa santi fredi. Mwen konn ap santi m alèz lè m met rad sa yo. Mwen menm m pa mete l rad. Mwen m pa ka mete yo papa m wi men. Sa k fè w pa ka mete yo? Oh, m gen a pa gwo deja m sexy m ye m pral nan. Enben se ou y ap fè epi mwen m gen sa gwosè vant mwen. Mari m nan pa vle m met ti bout bagay. Li pa vle. Li pa vle m mete ti bout bagay. Aprè sa, sa w ap bwè? W ap bwè anyen? Ah sista m pap bwè non paske si m al nan bwè la w pral kenbe m nan pale la m pa pral lakay mwen. Pa manti vre. M pap bwè. Ou pral kenbe m nan pale la m poko pral lakay mwen. E pa manti vre non. Bon di m non sa k regle m non ou menm madanm. Anyen menm. Kounye a e ou kò w ap viv nan kay la la? Wi pou kò epi tou konnen lòt moun yo m te di w m tankou fanmiy lan. Ah ou vrèman bèl papa. Oh mèsi sista. Kounye a la m konn kay la, m ap ka vini pou kò m kounye a. E pa manti vre paske li fasil wè l vle fasil. E sa m wè wi paske m tou pre a m pèdi adrès kay la paske depi w wè. Depi w te gen te ka met 56 la tou. Ou konnen m pa sòti, m pa sòti, m plis fè zòn pa anba olye ke m fè zòn sa yo. Ok sista. Non, kòman pou jere avèk ti frè w la, li la nan kay la? Ah, ti frè m nan nan kay la, byen pase. Bon, maten an menm frè m nan, mari m nan soti ansanm avèk li, l al avè l al achte de twa bagay pou li, al mache ansanm avèk li. Yo poko janm retounen paske m p ap rete, li pa konnen si m soti, si l vini li pa jwenn mwen la l pral pale anpil. E m p ap twò kenbe w. M p ap twò kenbe w non. Ou p ap twò kenbe m. Ebyen men mwen wi paske w te di w bezwen m ou gon bagay pou te di m. Wouyy. Ou te gon bagay pou te di m, di mwen l non. Bon. Tande sa w ap di m nan, m pral ale. M te gen bagay m te di w vre, m konnen si m pa t di w sa w pa t ap janm vin lakay mwen, kè la m bezwen vin rekonèt ou, mesye. Bon e zanmi m ou ye, kòman pou fè m gen dwa pa t gen tan, men kòman pou fè pa t vin lakay ou a sista? Bon dat m ap di w sa. Rele m nan lè sa la w fè m vini la, w fè kè m kase wi. Bon dat m ap di w vini w pa janm vini, chak jou mwen pou al lakay ou. Wè ou menm ou pa bon moun non. Ou pa bon moun vre. Fè m kouri sou tèt menm manje m pa gentan fè pou malere a non. Non, ou konnen depi m pa t di w sa pa t ap vini, m tande ze w t ap kouri vini, tande ze. Ok manman m konn kay la, m pral m konn kay la, m ap vin la pou kò m kounye a m pral. Cheri! Nou vini wi kote w cheri! Ooh! Chalè, chalè. Ay, chalè vre wi. Epi lacha. Oh, a m pa tande madanm mwen. On dirait que genlè li sòti. Ebyen freo, al fon gade pou wè si manzè la. Bon, fon gade anlè a, paske nòmalman, si m te kite l la, fò n ta jwenn li. Se pa abitid li non, papa. So, al fon gade. Sa etone mwen menm. Ok, ok. Gadon koze mesye. Ben la pou m al fè, pou m al retire yon pil ti grès nan figi m paske m santi figi m yon ti jan gra. Konnen m mache anpil, ou fè m mache nan solèy la. Se sa, men, ban m di w yon bagay, ti fanm nan pa gen kòd sou li? M pa konprann sa w di m la sista, kòman kòd la? Non, m panse ke yo ka met kòd sou telefòn ou an. Non, m pa oblije met kòd sou telefòn mwen, m ap viv nan kay a mari m sista pou m met kòd sou telefòn mwen. Ah non, antouka, m te bon mwen menm, kòm mwen menm tou de lè m te gen mennaj m te met kòd sou pa m nan tou. Bagay sa kraze fwaye e l kraze relasyon. Si w sensè a mari w pa sipoze nan mete kòd sou telefòn ou sista. Sa e vye bagay wi l ye la. Ebyen m fini ak sa sista men kote bay mete w banyo a non. Ok ok bon. Ey ey anmwey pa granmoun se lakay. Bon mari sa w gen tap ri. Ayy. Anmwey sista men banyo a wi kote non. Tanti genlè ap panse l fò pase m. An m tou pran nimewo ti frè l la. Ooh sista, M pa ta tonbe nan banyo a wi. Non, m tap gade m wè tou gen miwa nan banyo a, m tou gade vizaj mwen. Men chita non. Non, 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 m tou ale, m tou ale cheri. Oh tou ale menm? E konsa menm? M tou ale. Enben banm al kondwi w non. Non, mete m deyò, m tou ale. Pa manje kòm mezanmi, ti bagay la dezache kote mwen twòp. Mwen ale pa ka ret sou mwen. Ou pa konnen mwen non. Non, m pa konnen non. Ou pa konnen mwen. Se mwen nèg ki lekòl menm kote. Se vre? Wi. Ou pa lekòl nan IMAT menm? Wi. M te lekòl nan IMAT. Ou pa raple mwen? Non, m pa raple non. Ou gon non jan oubyen Kelly konsa? Ya, Kelly. Ebyen, ou ka rekonèt mwen kounye a? Kòman ou rele w menm? James M se John Slay. Oh, sa k ap fèt? Ah, nou la, zanmi. Yo. Yo, sa fè lontan, papa. Anpil tan, wi, papa, sa k gen menm? Yo, n ap poze. Konbyen tan ou gen isi la menm? M gen 3 zan isit, wi, papa. Oh, ebyen, nou gen prèske menm tan menm. E ou menm, konbyen tan? M gen 3 zan menm. Ah, ok, ok. Sa w fè menm? Yo, defwa m ap rive la, papa, menm. M kontan, menm, m pataje nimewo telefòn mwen. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. So, nimewo m nan menm. Ou pran pa m nan? Ban m pran pa w la. 9, menm. 9 47. Bagay yo kòmanse chanje mesye. Sa m ap vin la m pa jwenn madanm mwen. Premye fwa bagay sa fèt wi. Bagay sa m pap ka pran l konsa non. M ap tann li vin la pou m konn sa k pase. M ap tann li vin la. Ou pa ouvè chanm nan pou wè freo? M ouvè chanm nan frè m. Li genlè sòti paske nòmalman li. Epi tou apèn map di w al retire rad sou ou pou vin manje papa. Ok ok ok. Paske m pa wè l nan chanm nan non. Non ba yo pou lòt anplè. Sanble ke genlè sòti. Ba yo pou lòt anplè se pa abitid sè w non papa. Se nòmalman li gen, se sa ka rive ke nòmalman kay zanmi l ale tou sa, paske m pa wè l anlè a. Non, se pa pwoblèm nan sa. Sè w pa konn sòti brother. Ok, ok, ok. Se premye fwa l ban m yon bagay konsa menm. Se premye fwa. Kidonk sa domine m menm. Sa ka rive depi lè l te Ayiti, paske ou konnen ke m te abitye avè l. Donk, depi lè l al Ayiti, nòmalman, l ka fè ti sòti al wè zanmi, tou sa. Konprann? Non, men l pa ta oblije tann lè m pa la. M la nan kay la, se wikenn, li te ka tann mwen, l di m, cheri, gon kote pou l fè, men l pa oblije tann li lè m sòti avè w la. Omwen menm yon apèl li ta ban mwen, brother. Ok, ok. Ban m eseye rele l mwen menm, paske. Nòmalman, bon, m panse ke se sa k ta pi bon. Ban m eseye rele l pou wè, pou konnen egzakteman. Paske mwen menm m fè remak la, si ke nòmalman li pa la, li gen zanmi, sa ka rive zanmi l la, paske depi Ayiti, li gen zanmi. Non, ban m gade mwen. Ok. Telefòn nan pa sone non, frè m. Pa sone? Sa k pase konsa? Kèt mesye, m sonje m te wè telen nonm sa nan lòt baz. Fò m met kontwòl sou yo wi, se enpòtan. Cheri, epa m gentan vini. Ou gentan vini, sista. Bon, m panse w te anlè a, wi. Non, m pa t anlè a. Sa k pase konsa, cheri? Pa menm m rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. Non, m fache, ou mèt salye m fache. Sa k pase? Cheri. M rele w nan telefòn, m pa jwenn, se pa abitid ou non. Telefòn nan dichaj, cheri. Telefòn nan dichaj. Menm manje m te di w pou fè, m menm vin la, piti a grangou, li pa jwenn manje. Sa k pase konsa? Wi, cheri, ban m esplike w non. M konnen pandan m chita sou tab la la, m ap fè yon bagay nan laptop la. Epi zanmi m lan rele m, di, sista, sista rive kote m lakay la pa lwen kounye a la menm kote a m kouri sou tèt m tèlman sezi m menm pèdi m pèdi adrès kay la cheri. Se pa okenn kote m t ale non, ti zanmi m lan ki te vini la wi. Men kanmenm ou ta kite yon mesaj pou mwen. Wè sa m te di w lan frè m, m te di w ke nòmalman depi Ayiti ke li ka, sa ka rive se zanmi li genyen ki fè ke nòmalman li pa la. Antouka cheri m pa di w pa banm sa ankò non. Non cheri ou konnen m pa renmen sòti akoz de ti dam lan plizyè fwa lap vini la cheri men sil rele m pou m vin kotel cheri m dwe ale. Ebyen sa w pral fè pou piti a manje la misye ap di m li grangou. Ebyen map fè yon pen a ze pou nou. Nou pa achte anyen nan sant lan pou manje? Non, ou konnen se te shopping nou t al fè, se bagay rad oh, ou pa wè sa k pase m, pou m pote bagay pou frè a. Fò m voye w anlè la. Gade non cheri, mete frè a, bagay nèf wi. Pil tenis, pil bagay chemiz men ou la, sista ou ka wè yo. Se pil chemiz. Sa serye wi. Bon lòt semèn la televizyon flash. Kot sa nou pote pou mwen mwen menm? Kot sa nou pote? Non, se yon sipriz, fò la dèyè. Fò la dèyè cheri. M byen kontan. Fò pa voye m anlè la wi. E sa m wè la wi. Byen fre. Anben ok, n al ret sou la ti nou pa fache cheri, pa fache. Non, men pa fè m sa ankò non cheri. Se pa abitid ou. Ou konprann? Ebyen, ale ti rad sou ti frè mwen, m pral antre nan banyo a la. M pran yon bagay la. Pandan n ap wè pou n byen manje. Pou n ba li. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non. Ya. Ap bay manti oubyen. Ah ou manti menm. Fi a klere tankou sa m pa konnen kounya lap di w li pa gen mennaj li pa anyen. Vwala paske nan peyi etranje fòk ou peye bil, fòk ou peye kay, fòk ou fonksyone. Donk mwen wè ke li pa lojik. E sou bras li kanpe, li sou bras. Ok ok antanke bon m wè ou gen bèl ou gen bèl ou gen bèl bèl zanmi kanmenm. Ou gen bèl zanmi, atansyon, atansyon, atansyon. Ou pa bezwen enkyete w. M pa koupe zòrèy. Kèt mesye. Ban m rive wè Jimson lakay li la. Freo sa k genyen menn? Ah, ou konnen anfòm. Jodi a papa men nap pran lari wi papa. Oh frèm, dat pou te gentan dim sa, depi lèm te Ayiti m pat janm renmen rete nan kay non papa. Men frèm, met granmoun sou ou kòm m wè ou gentan byen fre la, kòm e weekend li ye nou pral pete lari a. M tou pare, m tou pare ou gentan wè sa. Eben fòm rele madanm mwen poum dil map sòti avèw ou konprann. Men rele sèm nan pou dil nòmalman wap sòti avèm. Ok. Cheri! Cheri! Wi cheri. Vini m pale w bebe. Monchè. Vini cheri, vini chita, vini chita pou m pale. M pran plezi m la wi. Ah bon konnen weekend nou ye e de gason k nan kay la. M renmen sa wi, ou chita avèk frè w n ap pran ti plezi nou. N ap pran ti plezi nou, m konn sa. E rele m rele w pou m di w m ap pran lari a mesye. M al mennen l achte kèk bagay. Sa w di m la a? Wi m pa konn si w ap dakò paske misye ap plenyen la a depi ou konnen depi nan peyi li pa t konn chita nan kay. Ap plenyen kèk tan la. M jije nesesè pou m fè misye konn vini. Sa w panse cheri? Wi, vrèman vre li enpòtan. M te gen pou m te di sa, men ou konnen alfòs ou pa gen tan cheri. M oblije pa t di w sa, men pa gen pwoblèm non cheri. Bagay bon nan men w la wi piti. Men pa gen pwoblèm non. Ou gen kat vant, ou gen kat blanch wi. Mezanmi, ou pa manke pa fre lè w t Ayiti menm ou te oh. Rete. Gad Ti frèch wi misye ap depoze la. Bon si m e bon si m bat kò m misye ap seve mwen wi. Bon e sa m wè la wi. Sa ou konn ba yo deja ou konn depi Ayiti ou te toujou still frè. M pral met granmoun sou ou piti gade n ap fin koule kèk bon vè la epi nou n ap pran lari. Alèz, lari li ye. Cheri fò w fè yon ti manje kite pou nou. Pandan se tan sa nou poko manje granm maten nou gentan ap bwè bagay sa yo la. Ou konnen gason. Cheri atansyon frè m nan ou menm ou ka bwè li menm li pa ka bwè granm maten nou Ou pa kouri dèyè m pito cheri ou k pral peye sa. Fò w poze. Anben ale non lè nou vini m ap fè yon bagay kite pou nou. Ebyen ok ann ale patnè. Dakò sista. Ann vini. Vini ok. Alright. Yeah. M pral montre w vil la papa. E frè m ou ye menn. N ale n ale n ale. Cheri kote bèk nou e pa nou pa pran bèk. Ah ou konnen cheri. N ap tcheke w. Nou konnen laboujwazi an fèt. Gen lajan. M ale. Ok. N ale n ale n ale. Ah ou konnen cheri. N ap tcheke w. Nou konnen laboujwazi an fèt. Gen lajan. M ale. Fò. Chè, daprè sa n konstate papa, kay ti bagay sekrè pa nou papa. Mister NL on the beat. piti. Bon, w ap gen bezwen pito pou sa, sa. Bon, mèsi, m pa vle. Paske apre sa menm, fò mwen konnen tout bagay. Ok, ok. Enpòtan, enpòtan paske ou konnen fò m mete w fre la. Fò m mete w alèz, paske m fè w kite peyi w menm, ou vin la, fò m mete w alèz. Non, ou bezwen, non, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Ok, m ap ba ou. Non, pa chè non, pa chè. Kelly, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt menn? Kòman kò a ye la menn? Ou poze w la menn? Ban m nouvèl lòt moun yo non. M pa anfòm, m pa anfòm. M pa anfòm. Mwen sa yon bèl frechè, sa k pase? Maladi a pa pase bò lakay ou menm? Non, maladi a pa pase non papa. N ap fini fè anpil pri ane sa. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou konnen depi nou lakay Jimison, nou pa ka ret de men kwaze. Papa, kenbe sa nan men papa. Ti gason nou ye non, non pa ka. Oh oh! Sa k ap fèt granmoun? Ah, ou sonje m t ap pale w de misye men, men piti a men. Ti bòfò la men. Wi men, men misye kate a la, m sot ba misye plezi la. Ya, sa k ap fèt Kelly, sa k ap fèt? Ban m nouvèl Rodney non papa. Chè, bay m kontwòl Rodney menm non papa. Kontwòl misye menm. Sot menm lache kèk bagay la. Ou konn ba yo menm. Sa k ap fèt? Se bèl bèl nan peyi a baz. E misye m t ap di grenn patnè m nan baz. E misye ou t ap pale m de li an? Misye. Epi yo gentan wè w deja men nou pa ko te konnen aktivite travay la. Ah, sa vle di ou pa gen tan. Pa gen tan. Kisa k pase la? Genlè anndan w ap antre la. Anndan m ap antre la wi men. Ou konnen wikenn. Sòti m ap sòti la. M ap tou al achte kèk ti bagay la men. Men enpòtan wi men. Vrèman enpòtan. Ebyen nou pa prete non papa, n ap pale men. Respè. Ale frero. Wikenn li ye men, Rodney konnen fò l rantre avèk nou, sa l ap fè konsa? Konnen men, fò l bay kontwòl misye menm. Èske w pa pale a misye? Bon, m pa pale a misye men, ou pa janm konnen, misye ka nan wout ap vin la tou menn. Ou di bèl pawòl, misye ka vini vre wè. Ou konnen wikenn li ye, misye ka ban m yon wi. N ap poze nou men, misye vini nou gen bagay boule la, nou pa gen pwoblèm. Ou konnen depi se nan baz sa w ye, w ap jwenn kichòy. Pa gen pwoblèm non, n ap tann nou. Yes, ok man. M ap tcheke w mwen. M gen 2 patnè m pral, m ap rive lakay yo la. Enben, depi m rive, m ap ba w bri baz. Enben dakò baz, pa gen pwoblèm. Ya. Yo, de papa, baz la se lakay mwen li ye jodi a. Kay Jimison, chita papa. Monchè, nou gen lontan nou pa bò isit la, frè. Chita, m pral pran vè pou ou, m pral sèvi w, aprè sa pou ba m zen. Pa gen pwoblèm, baz. Ay, nou gen lontan n sòti la. Sa gen Kelly? Kale frechè w papa. Sa papa, se ti bagay ou renmen an m gen la. Se ti bagay ou renmen an. Pa gen cho men. Kelly avè m la papa. E wikenn li ye. Se ou k te manke papa. Sak pase, sak pase? Jodi a m kontan m nan baz la Jimmy. Ebyen men, alèz kò w la men. Ou fè nou bouyi zen. Ben, mesye, m konnen wikenn li ye. Alò nèg al travay pa gen tan. M sot nan sant lan la, m t al fè yon ti shopping. Lè m ap sòti, devine a kiyès m kwaze? Oh, bon, m al gade si m gen ji nan frijidè a. M pa kwè m gen ji non. Ban m al gade. Oh. Kiyès menm? Cheng ansanm avè tout ti bòfrè l la. Gad yon istwa. Yo, banm nouvèl misye vre non. Kòman w wè misye menn? Tèt chaje. On ti rasta baz. Tou kout. Pil cheve m sezi menn. Si w wè bagay moun nèg sa yo sot achte menn. Pou ti bòfrè a. Ah. Cheng renmen ti bòfrè sa a mesye. E Kelly k pat konn misye, pale Kelly de misye bay mwen m konnen l deja papa. M sezi Kelly. Se ou k rete pou kontre avè misye bay. Pase w ka panse e manti n ap ba w. Yo, antouka mwen m pap di way. Sof ke mwen ak Jimison nou gen pou n bay Chen bri lakay li pou nou. Bon sa k pi gwa nou ka panse e manti m ap bay? Kèt mesye. Se pou m te rele cheri m nan di tonton pou l achte yon ji vin avè l mwen wi. Bon m al gade si m ka fè sa. Ti bòfrè a rele Bèlnado. Bèlnado wi, misye pa wo vre non papa, misye wo dezane. Jodi, ou rekonèt misye vre men. Bon, e mwen, e mwen, fò mennen m lakay Etienne pou m al rekonèt misye wawa. Ebyen, pa gen cho, e Jimmy ki t al chèche misye èpòt la men. On a e ou sèlman k poko rekonèt misye men. Ebyen, Jimison, mennen m kay misye pou m ka rekonèt misye men. Degaje w al kay Chen. Monchè. Yeah. Degaje w al kay Chen man. Mari m lan pou m wè si ke l prèske rive pou m di l pase nan makèt la pou l achte yon ji pou l pou mwen. Oh! Kiyès ki ekri m la a? Oh, e pa Lele ekri m. Sa l dwe genyen? Oh, ban m tande mesaj ou. Apre, apre men, ou di m konsa ke ou wè yo pil chachè nan men. Pil chachè, shopping, tenis, bay tout bagay nèt. E frechè misye pral koule talè la mesye. Bèl bagay. Sa te nan peyi a. Mwen renmen sa wi. Yo, mwen renmen sa wi. Bon mwen menm sèl sa m konnen menm, misye gen amou pou ti frè a, si l pat gen. E Lele wi kòm ou pat konn nimewo mwen sa e Lele wi e kòm m te di w m bezwen w se zafè m te ba w pri la wi men m te di w bagay sa yo m pa konn kòman w ap fè sa kòm li anpil m pa kwè l ap ka pale nan telefòn m pa konn kòman n ap fè jere sa pou n ka rankontre. Amou pou li ke l pa tap rantre li. Èske w konprann? Bon. Kite nèg yo viv menn. Bon, sèl bagay n ap swiv pou nou wè kòman sa ap ye pi devan. M pap di way bat men, sof ke m anvi rekonèt misye men. Enben, n ap debake kay misye Kelly, pa gen pwoblèm non apa. Pa gen pwoblèm. Oh oh, sa l dwe gen la a? Jere sa pou nou ka rankontre. Mwen menm nan tou, m oblije fè jalouzi paske chak jou se mwen menm ki al lakay ou. Ou pa janm vin lakay mwen. W ap oblije vin lakay mwen, m ap voye adrès la pou ou. E adrès la se Bienvenue Nolte, 8 Oriente, nimewo 43 56 e. M ap. Mister Eliel on the beat. M ap tann ou sista. Lè mesaj la fè m repons. Kèt, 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 kisa m dwe fè la? M pa kwè mari m ap vin la, m pa t gentan di l sa. M ap kite yon mesaj pou mari m nan. M p ap kite mesaj pou li non, paske m ap gentan retounen, paske kote a pa lwen. Ban m 3 met rad sou mwen pou m ka fè sa, pou m ka gentan retounen. Kounye a fèmen. E kaz sa pa gen moun ki ret ladan l. Genlè Leley te mal ban m nimewo kay lan. Li pi fasil, m konn sa m ap fè, m pral tann li bò inivèsite a. Bon, fò m kanpe tann kounya la, kounya la rele. Wi, alo Lele. Kòman w ye sista? Ban m di w kòkòt, m pèdi nimewo kay la wi, m pa jwenn kay la non. Kote m al pase a, m wè baryè a fèmen, epi se yon vye kay pa gen moun ki ret ladan l. Mwen kanpe devan inivèsite a la, m ap tann ou. Fè rapid wi, vin chèche m wi paske m pa t di mari m si m ap sòti, li pa menm la menm. Fè rapid vin chèche m wi cheri. Anben oke, m ap tann ou. Dakò cheri. A nan 15 minit w ap vini, anben oke, fè rapid. Dakò. Bon mwen bezwen al masin nan wi. E pandan se tan al masin nan. Salut. Sista, kòman w ye? Anfòm. Kòman w ye? M anfòm cheri. Ou mal ban m adrès kay la, m al frape yon kote, se yon vye kay mwen wè li fèmen. Ou mal ban m adrès. M byen prale, se ou ki pa ka konn, se kay a ou pa byen konnen, katye a ou pa byen konnen. Ou konnen, m pa sòti. Kote m ale a se yon vye kay mwen wè. Ou vle di m non, paske m p ap rete. Ann al lakay la non. Ann al lakay la. Gade limena, zanmi pitit. Men kay la, ou wè l pèdi. Mezanmi, hey, kote m al pase a, se nimewo 33 52 wi. E mwen te twouve a la. M mal pran adrès, m te mal pran adrès la vrèman vre. Wi. Ah, ou bèl wi, M poko rantre andedan. Ebyen rantre non. Oh, m vin konn kay la. Rantre non. Zanmi. Ah, chita non. Mezanmi sista, mezanmi. M wè se vin konn kay la jodi a. Ah, m vin konn kay la. Lè w kite mesaj la pou mwen, m te chita, m t ap fè yon bagay sou tab la. M di kèt! M di moun sa e pa Lele, paske m wè foto a, m etone. Menm kote a, m tou rantre, m met rad sou mwen pou m kapab vini la. Men mari m soti depi maten avèk ti frè m lan. Men m di m pa di l sa nan telefòn, paske m di m ap gentan, m ap gentan. Ah, w pa fè anpil tan non. M ta swete sa. Ou renmen kenbe moun nan pale? Non. M pa fè anpil tan pale avè w. Apre sa, kòman mari w ye e ti frè w la ye? Ah, yo anfòm, tout moun anfòm. Ok. Mezanmi, ou pa santi fredi? Non, mezanmi, oh, m pa santi fredi. Mwen m santi m alèz lè m met rad sa yo. Mwen m pa mete l vin rad. Mwen m pa ka mete yo, papa m renmen. Sa k fè w pa ka mete yo? Oh, m gen a pa gwo deja, m sexy m ye m pral nan. Enben se ou y ap fè epi mwen m gen sa gwosè vant mwen. Mari m nan pa vle m met ti bout bagay. Li pa vle. Li pa vle m mete ti bout bagay. Aprè sa, sa w ap bwè? W ap bwè anyen? Ah sista m pap bwè non paske si m al nan bwè la ou pral kenbe m nan pale la m pa pral lakay mwen. Pa manti non. M pap bwè. Ou pral kenbe m nan pale la m poko pral lakay mwen. E pa manti vre non. Bon di m non sa k regle m non ou menm madanm. Anyen menm. Kounye a e ou kò w ap viv nan kay la la? Wi pou kò epi tou konnen lòt moun yo m te jwenn kò tankou fanmiy la. Ah ou vrèman bèl papa. Oh mèsi sista. Kounye a la m konn kay la, map ka vini pou kòm kounye a. E pa manti vre paske li fasil wè l vle fasil. E sa m wè wi paske m tou pre a m pèdi m pèdi adrès kay la paske depi w wè. Men pou 52 ou te ka nan 56 la tou. Ou konnen m pa sòti, m pa sòti, m plis fè zòn pa anba olye ke m fè zòn sa yo. Ok sista. Non, kòman bouje avèk ti frè w la, wi la nan kay la? Ah ti frè m nan nan kay la byen pase. Bon maten an menm frè m nan, mari m nan soti ansanm avèk li, l al avè l al achte de twa bagay pou li, al mache ansanm avèk li. Yo poko janm retounen paske m p ap rete, li pa konnen si m soti, si l vini l pa jwenn mwen l al pral pale anpil. E m p ap twò kenbe w. M p ap twò kenbe w non. Ou p ap twò kenbe m. Ebyen men mwen wi paske w te di w bezwen m ou gon bagay pou te di m. Wouyy. M te gon bagay pou te di m, di mwen l non. Bon, men sa pran anpil tan pou m di l wi. Li pran anpil tan. Bon sista, di m sa w ap di m nan, m pral ale. M te gen yon bagay m te di w vre, m konnen si m pa t di w sa w pa t ap janm vin lakay mwen, kay la m toujou vin konnen tou, ki se. Bon e zanmi m ou ye, kòman pou m fè, m gen dwa pa t gen tan, men kòman pou m fè pa t vin lakay ou a sista? Bon dat ap di w sa m nan lè sa lè w fè m vini la w fè kè m kase wi. Bon dat ap di w vini w pa janm vini chak jou mwen pou al lakay ou. Wè ou menm ou pa bon moun non. Ou pa bon moun vre. Ou fè m kouri sou tèt menm manje m pa gentan fè pou malere a non. Non, ou konnen depi m pa t di w sa w pa t ap vini, ou tande ze, ou t ap kouri vini, ou tande ze. Ok manman m konn kay la, m pral m konn kay la, m ap vin la pou kò m kounye a m pral. Cheri! Nou vini wi kote w cheri! Ooh! Chalè, chalè. Ah, gen chalè vre wi. Epi lacha. Oh, a m pa tande madanm mwen. On dirait que genlè li sòti. Ebyen freo, al fon gade m wè si manzè la. Bon, fon gade anlè a, paske nòmalman, si m te kite l la, fò n ta jwenn li. Se pa abitid li non, papa. So, al fon gade. Sa etone mwen menm. Ok, ok. Gadon koze mesye. Ben lan pou m al fè pou m ale retire yon pe ti grès nan figi m paske m santi figi m yon ti jan gra. Konnen m mache anpil, ou fè m mache nan solèy la. Se sa wi. Ban m di w yon bagay, ti fanmi w an pa gen kòd sou li? M pa konprann sa w di m la sista, kòman kòd la? Non, m panse ke yo ka met kòd sou telefòn ou an. Non, m pa oblije met kòd sou telefòn mwen, m ap viv nan kay a mari m sista pou m met kòd sou telefòn mwen. Ah non, antouka m te bon mwen menm, kòm mwen menm tou depi lè m te gen mennaj m te met kòd sou pa m nan tou. Bagay sa kraze fwaye e l kraze relasyon. Si w sensè a mari w pa sipoze nan mete kòd sou telefòn ou sista. Sa e vye bagay wi l ye la. Ebyen fini ak sa sista men kote bay mete w ba mi a non. Ok ok bon. Ey ey anmey pa granmoun se lakay. Bon mari sa w gentan kriye. Ayy. Anmey sista men ba mi a wi kote non. Tanti genlè panse l fò pase m. An m tou pran nimewo ti frè l la. Bon sista, M pa tonbe nan banyo a wi. Non, m tap gade. m wè tou gen miwa nan anba miwa, m tou gade figi vizaj mwen. Men chita non. Non, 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 m tou ale, m tou ale cheri. Ou tou ale menm? E konsa menm? M tou ale. Enben, m pa pral kondwi w non. Non, mete m deyò, m tou ale. Pa manje kò m mezanmi, ti bagay la detache, ou konnen mwen twòp. Mwen pa ale, pa ka ret sou mwen. Ou pa konnen mwen non. Non, m pa konnen mwen. Ou pa konnen mwen. Se mwen nèg ki lekòl menm kote a. Se vre? Wi. Ou pa te lekòl nan Imadgo menm? Wi, m te lekòl nan Imadgo. Men ou pa raple m menm. Non, m pa raple m non. Ou gon non jan oubyen Kelly konsa? Ya, Kelly. Men, ou ka rekonèt mwen kounye a? Kòman w rele man? James M se John Slade. Oh, sa k ap fèt? Ah, nou la, zanmi. Yo. Yo, sa fè lontan, papa. Anpil tan, wi, papa, sa k gen? Yo, nan poze, m konbyen tan w gen isi la menm? M gen 3 zan isit, wi, papa. Oh, ebyen, nou gen prèske menm tan menm. E ou menm, konbyen tan? M gen 3 zan menm. Ah, ok, ok. Sa w fè menm? Yo, de fwa m ap rive la, papa, menm. M kontan, menm. Ebyen, m pataje nimewo telefòn mwen. Ok, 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 pa gen pwoblèm. So, nimewo m nan menm, w ap pran pa m nan? Ban m pran pa w la. 9, menm. 9 47. Bagay yo kòmanse chanje mesye. Sa m ap vin la m pa jwenn madanm mwen. Premye fwa bagay sa fèt wi. Eh eh bagay sa m pap ka pran l konsa non. M ap tann li vin la pou m konn sa k pase. M ap tann li vin la. Ou pa ouvè chanm nan pou wè freo? M ouvè chanm nan frè m. Li genlè sòti paske nòmalman li. Epi tou apèn map di w al retire rad sou pou pou vin manje papa. Ok ok ok. Paske m pa wèl nan chanm nan non. Non ba yo bon lòt anplè. Genlè sòti. Ba yo bon lòt anplè se pa abitid sè w non papa. Se nòmalman li gen. Li gen, se sa ka rive ke nòmalman kay zanmi l ale tou sa paske m pa wè l anlè a. Non se pa pwoblèm nan sa, sè w pa konn sòti brother. Ok ok ok. Se premye fwa l ban m yon bagay konsa menm. Se premye fwa. Kidonk sa, sa domine m menm. Sa ka rive depi lè l te Ayiti paske ou konnen ke m te abitye avè l. Donk depi lè l al Ayiti nòmalman l ka fè ti sòti al wè zanmi tou sa. Konprann? Non men l pa ta oblije tann lè m pa la, m la nan kay la se wikenn li te ka tann mwen l di m cheri gon kote pou l fè men l pa oblije tann li lè m sòti avè w la, omwen menm yon apèl li ta ban mwen brother. Ban m eseye rele l mwen menm paske. Nòmalman, bon m panse ke se sa k ta pi bon, eseye rele l pou wè pou konnen egzakteman. Paske mwen menm m fè remak la, si ke nòmalman li pa la, li gen zanmi, sa ka rive zanmi l la paske depi Ayiti li gen zanmi. Non ban m gade mwen. Ok. Telefòn nan pa sone non freo. Sak pase konsa? Kèt mesye, m sonje m te wè ti eleman sa nan lòt baz. Fò m met kontwòl sou yo wi, se enpòtan. Cheri, epa m gentan vini. Ou gentan vini, sista. Bon, m panse ou te anlè a, wi. Non, m pa t anlè a non. Sak pase konsa cheri? Pa menm m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. Non m fache, ou mèt salye m fache wi. Sak pase? M rele w nan telefòn m pa jwenn, se pa abitid ou non. Telefòn nan dichaj cheri, telefòn nan dichaj. Menm manje m te di w pou fè, m menm vin la piti a grangou li pa jwenn manje. Sak pase konsa? Wi cheri banm esplike w non. M konnen pandan m chita sou tab la la m ap fè yon bagay nan laptop la. Epi zanmi m lan rele m di sista, sista rive kote m lakay la pa lwen kounye a la menm kote a m kouri sou tèt m tèlman sezi m menm pèdi m pèdi adrès kay la cheri. Se pa okenn kote m t ale non, ti zanmi m nan k te vini la wi. Men kanmenm ou ta kite yon mesaj pou mwen. Wè sa m te di w lan frè m, m te di w ke nòmalman depi Ayiti ke li ka, sa ka rive se zanmi li genyen ki fè ke nòmalman li pa la. Antouka cheri m pa di w pa banm sa ankò non. Non cheri, ou konnen m pa renmen sòti akoz de ti dam lan plizyè fwa l ap vin la cheri men si l rele m pou m vin kote l cheri m dwe ale. Ebyen sa w pral fè pou piti a manje la misye ap di m li grangou. fè yon pen a ze pou mwen. Nou pa achte anyen nan sant lan pou manje? Non, ou konnen se te shopping nou t al fè, se bagay rad. Oh, ou pa wè sa k pase m? M pote bagay pou frè a. Fò m voye w anlè la. Gade non cheri, mete, mete frè a, bagay nèf wi. Pil tenis, pil bagay chemiz, men ou la, sista ou ka wè. Se pil chemiz. Sa e serye wi. Bon, lòt semèn nan la televizyon flash. Kot sa nou pote pou mwen mwen menm? Kot sa nou pote? Non, se yon sipriz, fò la dèyè. Fò la dèyè cheri. M byen kontan. Fò m voye m anlè la wi. E sa m wè la wi. Byen fre. Anben ok, n al ret se la ti nou pa fache cheri, pa fache. Non, men pa fè m sa ankò non cheri. Se pa abitid ou. Ou konprann? Enben, ale ti rad sou ti frè mwen, m pral rantre nan banyo a la, m pran yon bagay la, ann apre pou n te manje. Pou n bay. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non. Ya.